gentan plead guilty. Nou dakò avè m kounye a? Ok? Se mwen ki te di sa, nou pa t dakò avè m. Kounye a nou ban m rezon. Misye koupab avèk tout sa nou tande y ap di de li yo. Nou ban m rezon. Ok? M ap li l. M ap li l, m ap li l pou tout moun ka tande. Se mwen ki te parèt avè l talè. He was subsequently. Talè, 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 kite l ale frè m. Tande wi. Paske li pa t ale nan jijman an pou yo t al ba l sentence li, yo re-arete misye ankò nan Polk County. Premye kote yo te arete l la se te Montgomery County, yo te vin lage l lè 75 mil dola sa. Paske l pa ale nan jijman l, yo re-arete misye ankò. Nan moman la, pandan n ap pale avè nou an, yo kenbe misye anndan. Misye pa deyò. Y ap kenbe l kounye a until his next hearing. Until lè, kòman yo di sa an kreyòl? Until li gen lòt jijman. Nan moman la, li toujou anndan. Until lòt jijman l, se lè sa y a pral lage misye. Men nan moman n ap di nou an la, yo gentan, li gentan pase, li gentan pase devan yon jij. Yo gentan di l guilty deja. Li guilty de tout sa yo tande yo ap di a. Nan moman la, vre vre, yo pa gen timoun yo nan men yo. Misye la nan moman, wè si l fin apre jijman, si l soti nan prizon, li p ap ka al kenn kote ki gen timoun. Otomatikman, depi l soti, fò l al anrejistre tèt li nan sex offender list. Si l pa fè l, y ap rearete l ankò. Dejo chonje lè m te monte a, e sa m t ap di a, nou pa t dakò. Èske nou tande? Enfòmasyon sa a nou potko genyen. Ou sonje, e sa fè m te mande w DG, m di w èske w si ke misye lage? Se sa m te di m ap voye l ba ou. Se li m t ap voye ba ou a, nou pa t dakò. Ban m fin pran l. Ok, so otomatikman la, misye menm nan Disney World li pa ka ale, li pa ka al nan Sea World, koz li gentan guilty of his crime. Yo gentan jije misye, li gentan guilty. Sa vle di si yo di l guilty, yo genlè gentan al teste timoun yo. Ou konprann mwen? Nan moman an la, se anndan an l ap rete, nan prizon an l ap rete until li gen jijman. Yo gentan fè DNA test. Donk, DG, kote w jwenn, kot ki moun ki di misye lage a? Non, son pwòch, son pwòch ki te ban m enfòmasyon an, men, jan w wè m di w la, m potko gen prèv, men, se sa k fè, ou sonje sa m te di w, m di w avèk tout rezèv. Vwala, ou te di sa. Ou sonje m di w avèk tout rezèv, son pwòch ki di l, men fò m gen enfòmasyon nan men m pou m kapab relate l ke l bagay. Kounye a m gen enfòmasyon, sa se ti enfòmasyon sa m ta pral voye ba ou a, lè m te di w m pral voye l ba ou a. E li m ta pral voye ba ou a. E bagay sa m fèk voye ba ou a DG. Wi, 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 se li menm, menm bagay, wi, m gen l. Se mwen ki ta pral voye l ba ou DG. Ebyen, ban m di w DG. DG, nan moman la n ap pale avè w la la, misye pa deyò. Li te deyò se vre, men misye gèlè gentan konn sa l fè, li skip, li skip court date la. Li pa ale on purpose. Pou li menm, li genlè panse l t ap ka pase konsa. Wè jis kote y al pran l nan yon lòt county. Sa vle di l te gentan kite county kote l rete a, l genlè al kache. Men wi, l t ap eseye sove. Al pran l nan Polk County. Yeah. Sa vle di l genlè te gentan ap bat pou l kouri ale, ou pa janm konnen. Se yon lòt kote. Wi, wi, he was. Ban m mete kisa, ban m mete kisa. Men se ekri la, he was He was subsequently rearrested. Rearrested in Polk County. Anvan m te moute live la, anvan m te moute live la, m t al chache pou m konn sa subsequently vle di. A person who was arrested again for a new offense after previous arrest or release. M te mete cho m t al chache, paske m pa t vle vin bat lang mwen pou granmesi. Sa vle di, gade sa sa vle di. Subsequently rearrested mean, li te gentan fin fè krim nan. Ok? Yo re-arete misye ankò genlè yo paske yo vin jwenn yon lòt bagay sou misye e plis ankò li te skip court date la. So sa vle di pa gen way pou misye lage la non? Ok? Madam Jiji, pa gen way pou l lage la non. Non, nan moman la, nan moman la, misye, nan moman la, Exactement, misye koupab. Yes, you did, Joachim, but nou potko gen papye sa, cheri, nou potko gen papye sa. Nou potko gen enfòmasyon sa. Nou pa t vle m pale, m di m ap voye DG a, bay DG a, de medam yo ap lapide m, yo pa dakò. Ebyen nan moman la, nan moman la, misye p ap soti, p ap ka, yo pa met bèl pou li nan moman la. Li pa gen bèl. L ap ret anndan until lòt jijman, li p ap soti cheri. M di nou misye te plede koupab, li te di l fè l vre. Si kounye a yo pral wè sa yo pral fè avè l, si y ap ba l santans li oubyen bagay. Madam Jiji, eskize mwen, silvouplè, Madam Jiji. Ba l poze nou kesyon. Enfòmasyon sa yo, yo vini aprè. Tande byen cheri a. Si ke li te pran bèl, bon, li pa al nan jijman. Yo re-arete l ankò. Epi l plede koupab. Li plede koupab. E l te gentan plede koupab. Kounye a la, yo deyò, y ap ba w warrant kounye a pou yo re-arete w ankò. Exactly. Paske ou pa ka gen kot, ou konprann, ou deja plead guilty deja, epi ou pa ka Epi pou miss court. Ban m di w, ban m di w, ban m di w, sa n ap di an li tèlman vrè, tankou mwen menm m ap viv. Men konnen ki rele Gio anba ki di w ki fo kòmantè wi. Sa l di? Bann fanatik malad sa yo. Talè, talè, ou pa bezwen okipe kòm tout kòmantè anba Dave. Tankou sa w ap di a tèlman vrè pou afè e al nan randevou a, m gon moun pa m, moun pa m ke e li te gen randevou kot, li pa ale. Pa le fè ke moun nan e li te abite nan yon adrès, yo vin nan adrès la, yo vin chèche l. Lapolis vin chèche w menm. Ou konprann? Yeah. Donk, depi w, wòl lapolis la, se kenbe w, mennen w nan kot la. E mennen w, y ap mennen w nan prizon dirèkteman, epi annapre pou yo aranje w, fò w prezante devan jij la. Lè lè a rive. Ou konprann? Yes. Sa vle di la ou pap ka soti, ou pap ka soti nan prizon until ou wè yon jij. DG, misye gon pakèt fanatik malad e k ap lapide moun, lè w vin ak yon enfòmasyon vrè, yo pa dakò, di misye pa fè l vre, gen nèg k ap kriye ap voye wòl. Kounye a, yo, Ou konn sa k plis fè m mal nan case la? Pa gon live mwen wè m ap pase ki pran pou viktim nan. Yo pran pou misye. Egzakteman. Ou konn sa k plis fè m mal? Sa vin moutre m, epi ankò, ou konn sa k fè m mal la, se anpil medam ki ap di ti pitit la se bezwen l te bezwen al fè afè l, ou konnen nan sans m pa vle repete l, se bagay seksyèl li l te bezwen al fè, so paran l kenbe l twò di, li bay manti sou papa. Se sa k plis fè m mal lè moun yo di, yo di konsa se.